tout m ap pale la. E, demwazèl, tout m ap pale la ou rete nan telefòn. Gad, pran tablèt la. Apa, m ap pale la ou pa janm di anyen. Ou fè travay ou deja? Leve devan dife a, ay. Oh, oh, gade bèl rad sou li. Wi, yon prensès ou ye isi a, pa konprann ou. Bon, kote jwenn rad sa non? Oh, bon, mezanmi. Kote jwenn li manman? Mwen renmen w anpil. M pa vle w fè m wont non, pitit mwen. Fini lekòl ou, sa ou vle etidye a pou m fè w etidye, tande cheri. E, ou konnen se nou de a m genyen. Se pou nou wè kòman m ap travay di pou nou. Papa nou pa la. Nedja pale avè w men yon bwa kas nan zòrèy ou a. Ou wè jenn fanm sa respekte m. Ou wè, e poutèt sa ou pa vle wè, ou pa vle wè Y ap pale avè l yon bwa kas nan zòrèy li. M pa tande sa w di a non. M pa tande sa w te di a. Kas nan zòrèy. E kiyès w ap pale la? Li nan telefòn, li nan kas. Wi man, gade pou wè. Ou mèt fè sa w vle, Gade. mwen m okipe w. M pa okipe w non. Se yon ti mizik l ap tande. Mizik? Ok. Wi, m te fè bagay la pou ou wi. Ou te di m te gen nan shopping cheri. Wi man, bagay se m pa gen rad, wè Nez gen plis rad ke mwen, ou pi renmen Nez ke mwen. Bagay, m sot al m fini. Cheri, pa di sa, ou mèt poze m ap jere bagay la. Tout jounen ap pale kounya, tout jounen ap pale, kounya fini, kounya. M toujou wè Niz ap achte pakèt rad bay. M bay kòb yo, m pa konnen, m pa konnen anyen de demwazèl la non. An, ou pa janm mande l kote l jwenn kòb la? M pa konnen. Se ou menm lè m wè ou gon bagay pou m mande w kote w jwenn li. Oh. An tout m ap pale la. E, demwazèl, tout m ap pale la ou rete nan telefòn. Gad, ban m tablèt la. Apa, m ap pale la ou pa janm di anyen. Ou fè travay ou deja? Leve devan m dife a, ay. Oh oh, gade bèl rad sou li. Bon, wi, yon prensès ou ye isi a. Pa konprann ou. Bon, kote w jwenn rad sa non? Oh, bon, mezanmi. Kote w jwenn li manman? Kote w jwenn rad sa? M ap pale, yo rete anba bouch mwen nan telefòn. Lè yon ke ka achte l pou li. Sa vle di menm yon ti jwèt li pa ka jwenn. Li fè travay li deja. Ou menm ki mèt granmoun kay la isi a. Men, li ka fè yon ti chita ansanm avè nou pou l jwe. Kòman li fè ti chita ansanm avè? M wè depi m ap pale, m wè depi m ap pale avèk jenn fanm sa, ou menm ou pran pose pou veye w avè m tande. Ni ou ni Dadou, nou yonn pa vle wè. Ey, atansyon a sa w ap di tande. Oh oh. Atansyon. Ou enben w ap bat li? Ah, m pi gran pase l wi, m ka bat li wi. Kòman ou pi gran pase l? Mwen menm ki ba w dwa sa isi a. M wè w pa vle wè. Atansyon a sa w di. Atansyon, lè w ap pale pa site non. M pa konprann non. Ou wè depi fè yon bagay dim sa. Ou konnen sa m ka fè. M ap pale tablèt li nan men, prensès la menm kas nan zòrèy li. M pa konprann. Men li te ka fè ti jwe game nan tou. Pandan nou chita n ap pale. Y ap bat ou man, y ap bat ou wè tout jounen, tout jounen se telefòn. Pran mòp la vin pase atè a tande. Mwen se ou tou. Se ou menm ki gate jenn fanm sa isi a. Sa li vin fè la? Sèl manje li vin manje la? Oh oh, m wè vle bat mwen nan ti tèt kay la. M p ap di w anyen non. Wi, li te ka chita ak nou tou, m pa wè sa gen nan li. Pa malè m ta santi yon kote m ta jwenn li chita sou salon sa la. M ap frape w ansanm avè l. Sèl si m pa la pou l te chita. Mwen menm m bay veye pou li, pa bezwen pè. Sèl si m te pa la. Li chita la kon prensès, l ap swiv li. Toutan l poko fè travay, l poko fè anyen. Ebyen mwen pa wè ou pa avè l lè l potko vini. Toujou se mwen t ap fè tout bagay. Mwen menm k ap lave. Mwen menm k ap fè manje tankou e prensès Men se konsa pou nou viv avè l menm. Sa n fè la? Kisa n fè? Nou pa ba l manje? E travay yo? Ou pa vle pou fè l, ou pa t ka fè l pou li? Pa pale avè l cheri, pa pale avè l. Ou wè, ou pa wè kòman l ap twaze m? Ou pa wè kòman l ap twaze m? Wè, men sa pou fè man, kounye a li menm pou bay fè travay yo. Lè fini w ap di se te m renmen, pa vre Niz? W ap di se te m renmen. Ou pa respekte m. Ou wè m ap pale ansanm avè w. Bon, ou pi renmen l pase m vre. Ou pi renmen l pase? Ou pi renmen l pase w? Wi. Bat granmoun nan lakay la la, sou fyèl mwen ap pase cheri, bat li, ah, sèlman si m pa la. Manman leve. Ann kite la pou li. Kite ti grimas la. Bon orevwa. Bon mezanmi, gad kijan y ap fè kouz pase mizè Jezi. Oh Senyè, jiskilè a di yon mo pou li. Kouz. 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 Leve m fon ti pale avè w cheri. Poukisa w pa vin kouche la ansanm ak nou? E pa pou anyen non. Men se jis atè a ou lage kò w, poukisa? Paske se la m konn abitye kouche. Ebyen vin kouche sou kabann nan avè m. Non, matant m ap pale, m p ap kouche. Ou mèt vini. M p ap kouche, matant m ap pale, Nice. Poukisa? Lè matant mwen vin la, li ka ban m kouri, m p ap kouche. Bon, mwen sèl nonm ki nan yon chanm, men gwosè yon kabann, mwen sèl nonm ki ap kouche nan li. Nou de a nou nan chanm nan, se atè w ap kouche. M pa Pandan w ap renmen sa. imajine sa, ou imajine tou matant mwen ta vin jwenn mwen kouche sou kabann nan, pou konn sa l ap fè m. L ap tou fout mwen deyò lakay li a. M pa renmen sa non kouz. Yon moun tou ya p ap byen viv nan kay deja. Pou l ta fout Ou mèt mwen deyò vini, la. M li p p ap ap di w kouche, anyen. m pa renmen sa non. Vini. M p ap kouche. Depi wè m di w non pa fòse, m p ap kouche. Kouz, vini non cheri. Woy, Liz. Vini bee. Woy, depi m gentan di w non, m di w non nèt. Silvouplè kouz. Matant m ap fache wi, Liz. Li p ap di anyen. Gade m pou wè si wè m ka sanble a pitit matant mwen. Vini non bee. Oh, kòman sa? Bon bèl ti fi non. Mèsi bokou. Non, Liz, m p ap kouche. Vini, silvouplè. Woy, Liz, depi wè m di w non pa fòse m. Kite m tande wè m tèlman fatige la, kite m. Okontrè, kite m kouche pou m ka repoze demen se pou m leve bonè pou m fè travay pou m al lekòl. Kite m. Kisa? Woy. Vini. Liz, m p ap kouche. Ok, ou alèz? M p ap kouche. Kouche, kouche w dayè. Se ka sou kabann ou konn abitye kouche, mwen atè a m konn abitye kouche. M ap kontinye kouche atè a, ou menm kontinye kouche sou kabann ou. Tande byen sa m di w la, m pa merite kabann, se atè a m merite. Kòman sa? Woy, Vini. Liz, kite m tande piti fi, kite m, kite m. Kèt mesye, gade mizè manman m ap fè kouz pase. Bagay sa pa fè m byen menm non. Adje, se lavi. An m kouche. Oh oh, gade ki lè l ye, mwen granmoun leve, demwazèl sa ap dòmi. Gade eta devan la, l ap dòmi, pa leve pou vin netwaye. M bezwen konnen kay sa isi a, se te li ki te ede m peye kay sa. Ey! Demwazèl, leve! M pa konprann! Sa w fè la? Ki lè l ye la? Apa w pa leve pou vin netwaye? Mezanmi, gade yon pwoblèm. M pa konprann. Jezi papa. Kòman m ap viv anndan kay sa? Kouzin ap dòmi, ou vin leve. Ki bagay w ap di m kouzin ap dòmi m ap vin leve la? Li pa konn devwa epi li leve vin fè travay? Sa w di m la? Men maten li ye, li a ka fè yon ti dòmi. Kòman li fè ti dòmi an? Leve, leve, ay netwaye, ay netwaye kay la. Fè netwayaj. Manmi, kite l fè yon ti dòmi. Kòman pou m fè kite l fè ti dòmi an? Ou k ap pase m lòd anndan kay isi a? Dezòmè cheri. Bon mezanmi. Dezòmè. Leve a mache ay fè travay ou. Oh oh, l ap dòmi. M pa konprann ou, prensès ou ye? Oh oh. Epi ou menm menm depi m pale avè l, mwen m wè w ap vin. Ou ap vin pran m pou li anfòm. Kite l fè yon ti dòmi tou. Kote w prale la ou menm? M ap al ede. Kòman w prale? Mete w kouche, se pa lekòl, lekòl mete w leson pou etidye wi. Ou nan fè travay la? Ki travay w prale fè la? Ale non ale, ale fè travay. M wè w vle bat mwen isi a. W ap bat mwen cheri, w ap bat mwen pou bon tande. Monte kabann nan pran liv ou etidye, fè devwa w, tout, fè tout sa w gen pou fè, aprè sa pou al lekòl. Pa fè m bagay konsa w pral ede. M pral nan dèyè pou okipe. Temwanye, m pral temwanye devan Jezi, devan sa ki. Ala mizè lè w gen moun papa mezanmi. Bagay rete la tande, talè pou fè yo fout mwen deyò la. Oh papa oh, pwoblèm mwen. Zo kò m fè m mal. Ah, m te kwè ou pa ta vin fè travay. Ou genlè konnen se yon prensès ou ye isi a, m wè tout jounen se kouche, dòmi, manje. Genlè ou konn se manje ou vin manje isi a. Fè vit fin siye. Ou siye tout sa yo? Gade. Ou siye tout? Wi. Fin siye yo, lè fini pase twal mouye, lè fini fè manje pou ka bafle. Se manje manman w manje manman w vin manje isi a. Kisa w gen pou di m? M ap tande w. Lè manman pa m t ap bay mwen, yo pa t di rete m te vin rete avè w pou fè travay non. Kisa w te vin fè? Ou te vin manje, ou te vin byen mennen? Oh. E sa, e sa w panse? Vin nan bèl kay, vin manje. Sa vle di ou la, se mwen granmoun ki pou ta vin fè netwayaj nan kay la? Kisa, kisa w vo moun isi a? Ou pa vo moun isi a. E ti travay la w ka fè, se pou fè ti tèt travay la pou mwen anndan kay la. Ey, ou pa gen, ou pa gen esplikasyon pou mwen. Oh, oh, ban m pale avè w, m tande matant m gen de pitit fi. Ou wè pitit fi m ka fè travay? E ou menm, sa w fè la? Oh, oh! Sa, sa w oze w di m la? Apa w di m gen de pitit fi? Vin fè yo fè travay non. Pa malè m ta soti yon kote m ta jwenn ou ta fè youn nan timoun mwen yo ta fè travay la. M pa gen dwa sa papa. Ou konnen w pa gen dwa sa epi pou w di m gen de pitit fi. Ou genlè konnen se nan wayòm ou te vini la. Ok, ou te vin nan wayòm ou. Ou te vin nan wayòm prensès. Ou wè pitit mwen yo ap viv an prensès. Ou ap viv an prensès tou. Papa yo redi pou sa. Mwen menm m travay pou sa. Kisa manman w ap regle? M konn manman w se mache fè pitit. Anyen pap fè pou nou. Li vin mennen w nan bèl kay pou vin manje, pou vin bwè, pa vre? Pou vin byen pase. Fè vit al fè manje pou bafle, se sa m wè w renmen isi a. Bon, e ou menm Dadou, ou wè l ap pase mòp la, kounye a lè w vini, ou pran yon dlo, tanpri pou w bwè l, ou pito vide l atè a. Men sa pa fè sans. Sa pa fè sans. Ou pa ka wè l ap pase mòp la atè a, ou menm ou vini ou pran dlo a nan bouch ou vide l atè a. Poukisa diskisyon sa la Denise? M pa konprann. Poukisa diskisyon an? Oh, ou kalòt pou te bay. M di w respekte pitit fi m nan cheri. E frekan l atè la man. E sa fè la? Ou konnen m te di leve m. E l vide dlo atè, ou pa wè sa? Epi bon, lè m di w Lènis ba w kou se pi lè w kriye. Mennen leve men sou mwen. Bon kisa m fè w la? Kisa w fè la? M pa t wè lè w te bay kou a. M di w pi leve men sou pitit fi m nan. Ou wè sa Dadou fè? M pa wè sa l fè non, m te wè w te bay kou a, m te di w pi leve men sou ti tèt ti fi m nan. Ou dakò sa l fè a? Wi, m dakò sa l fè a. Si m ba w kalòt. Kalòt? Mwen w bay kalòt la, se pa li cheri. Mwen menm mwen bay kalòt la. E mwen kouzin li fè tonbe a. Ki mele m a kouzin li? Ki bay li Ey, ki devan m wap vin gade konsa? Ki bay Mwen sa m te ka fè Dadou. Mwen dènye pitit mwen sa mwen ka fè a se Ni w avèk vye kouzin ou an tou. E kot sa te fèt la, la li te gentan ta tonbe, tonbe. Okipe li tonbe. Yo. Jezi, antouka, se lavi wi papa. Ki pral nan mizè sa. Manmi, manmi, men m tande w moun deyò a wi, m mèt al ouvri pou li. Kòman pral ouvri pou li a? Ban m al ouvri pou li. Ale non pitit, oh oh. Ah. Ooh, men kouzen m telele! Mwen byen vre. Antre kouz. Bèl moun. Oh oh. Men kouzen. Men kouzen, men kouzen, men kouzen. Men kouzen. Kòman w ye chouchou? Byen, ou. Sista, sa mwen chita nan kwen konsa, mezanmi? Nan byen konsa mwen tout jounen. Atè mwen chita konsa. Atè? Wi. Li tèlman renmen chita atè, m mèt di, sista pa chita sou kabann ou menm. Kòman w cheri? Se atè pou w kouche. Sa k pase menm? Black. Black. Se sa k pase? Sa w gen chouchou? M twouve w chita atè men. Konsa l ye kouz cheri, konsa, tankou timoun mòn, li pa menm pa bezwen chita atè. Mwen, menm si w chita, kot tablèt ou a? Sa k pase konsa? Sa w sot fè? Mande l. Kot tablèt ou a sista? Men ni, gade istwa. Ou wè jan l byen bèl? Pa vre sista, e pa atè sèlman l bezwen chita. Black. Gade yo tout ap jwe byen bèl. Sa konnen kouzin, ti jwèt la te enteresan konsa, e mwen pa pote anyen pou nou jodi a. Non, ou konnen m pa vin la m pa pote anyen pou nou. Ou pa pote bonbon kouzin? Wi. Ban nou non. Oh, oh, sipriz! Sa k pase menm? M wè nou tout byen bèl, Black chita achte nan ti kwen. M pa di pou sa li ye, pa pèsonn, men achte Prizan. Oh, sa l la, se frè l la vini an ki te pa ka di anyen non. Paske m pa gen frè tou. Non, pa enkyete chouchou, mwen frè nou tout. Konsa l ye, wè, ban m di w, wè, ni li menm ni Sandra, wè, lè wè Manda, non, wè jan. Bon, ap fè dezòd pou yo vle. Pran, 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 pran sachè a pou mwen, Black. Pou m ka bay Nou pa dwe nan, nou pa dwe nan diskisyon paske nou tout la se yon sèl nou ye, frè. Si m bay nou chak de, l ap ale, p ap gen. Mèsi kouzen. Mèsi kouzen. Ah, m p ap souri menm. Wi, souri jan l ye, gad sa m fè. Apre sa, gade yo. Byen bèl. Zanmi. Epi. Ah, sa kouzen, kòman tati ye, kòman lòt moun yo ye? Ban m mete fèn nan la, tande. Kòman lòt moun yo ye? M gen lontan m pa manje bagay kouzen, mèsi. Depi nou pa wè. Sa gen la? Kouzen, gade, gade, li gen mennaj, paske li menm tou, li gen mennaj. Gade, se mwen, wi. Tande tou, kouzen, lè w nan telefòn nan anndan. Yo k ap jwe. Tankou, mwen gen mennaj tou, jan m. Non, telefòn manman m, telefòn manman m, kouzen anndan, rele pou ou. Non, pa bezwen enkyete pou mwen. M ap fè yon ti pale avèk Black anvan. Epi m pral ale paske m pa gen anpil tan. Kouzen, tout tounen. Manman nan pale avè l. M di, Niz, poze w, poko nan mennaj. Men li menm tou. Oh! Ou konnen sa l ap pale la? Pale a manman pale avè l, di, sa li fè, hein? Ou konnen poko nan son bagay kounya la. Mennaj la konnen pa w ka nan mennaj. Mennaj. Sa w pale konsa, tifi? Hey! Bon, kouzen vin wè, fè, e pale avèk kouzen, paske e pa wè kouzen lontan. Men li, men fin demwazèl la. Lavè, tout timoun piti la, m kite. Dezòd! Kouzen, manman. Ou fè dezòd, cheri? Kouzen, tande. Ou fè dezòd? Non. Non? Manman m ba yo telefòn, yo pa ban m telefòn non. Ah, men ou pi gen lespri pase yo? Non, oh, wè, a telefòn manman m toujou sèvi, mwen jwe, m jwe avè l. E kote manmi? Manmi. Yon bèy kite nou deyò la. Gade fè nwa nou twa konnen. Bèy pa santi l byen. Bon mwen Black. Lè w rele Black la cheri, ou konnen li deja nwa, w fè l strese, sa ye a, sa ye a. Lè ti si, sa ye a, lè ti si, lè ti si. Chanje non an, sa ye a. Kounye a, tout tan m pa wè w la, w ap chanje non, tande w gen mennaj. Men, bouch ou gou. Mwen pa konnen, m te anvi wè w. M te anvi wè nou tou. Se rezon sa ki fè m vini la bonè konsa. Pou m gentan fè yon bon ti tan avèk nou. Pou m kapab ale. Paske tan pa, li pa izi. Sa l gen la, li estrese konsa li? Li kontan, li kontan, li kontan konsa. Li kontan? Li bay bonbon an. Antouka. Sa e granmoun nan, hein? Ap pale de mennaj. Se sa mwen. Fò blag pale m bay mennaj sa m tande a. Mennaj. Bon, ben, nou fin pale, yo bon ti lè pou pale avèk kò kounye a, silvouplè. Lè tou nou fin pale, Epi, pa ban m pale, mezanmi. Mezanmi, pwoblèm. Bon, ou wè koze. Bèl. M toujou chita atè a la. Ou kite m la. M panse se byen viv m t ap byen viv. Travay se mwen. Fè manje se mwen. Bale se mwen. Netwaye se mwen. M pa gen moun ki pou ede m, mwen m ka fè tout bagay. Men, sa k pase menm, e kay matant ou, m panse ou te ka yon ti jan pi miyò pase sa menm, di m non. M te ka pi miyò, se vre, men poutan se pi mal m vin pi mal. Pase tout travay yo nèt, se mwen menm ki fè l. E l gen de pitit fi, pa gen youn nan yo ki te ka ede m. Se mwen ki fè tout bagay. Bale se mwen, fè manje, netwaye, tout bagay se mwen ki pou fè tout. Pa gen moun ki pou ede m fè anyen. Tandiske gen de timoun anndan kay la. Lè m panse m ap pi byen, poutan se mal m vin pi mal. Atè m dòmi, tout timoun yo gen bèl kabann, mwen menm se atè a m dòmi, fredi bat mwen la, chalè bat mwen la, epi m san dra, m san kapèt. M pa konn kisa pou m fè nan ka sa yo. Poutan, manman m te lakay mwen, m pa t janm viv bagay sa yo vre. Men, m panse se kay matant ou ye. Men, m panse se kay matant ou ye. M panse ou te ka pi alèz pase sa men. Fason w panse bagay yo pa konsa non, olye pou m vin pi mye, se mal m vin pi mal. M pa al lekòl, mwen atè m dòmi, fredi a bat mwen, solèy bat mwen kote m dòmi an. Matant ou, pa vre? Wi. Matant ou ki tout moun sa. Men, fòk mwen ale avè w kanmenm. E ou panse m te ka pi byen wi, paske wè aktyèlman la, m poko janm manje depi maten. Menm dlo pa t ko desann nan vant. Tout lasent jounen se mennen timoun li nan restoran, mennen yo al manje, mwen menm se grenn bagay blanch lan. E gen defwa m konn menm pa jwenn li menm, m konn dòmi konsa. Poutan lòt timoun yo konn mennen yo soti, mwen menm m ap pase mizè anndan yon vye kay. Antouka, se lavi kanmenm, paske lè w rete kay moun ou panse w t ap byen, poutan e mal ou vin pi mal. Men, m pa panse tout bagay sa yo te ka rive, men si se matant nou, m fè l konfyans, m kite w la, mwen m panse ou nan byen, poutan se tout mizè sa yo. E sa w te panse, poutan e pa t janm sa vre non frè m. Mizè m ap pase anndan kay sa la pa gen moun ki ka konnen. Menm moun deyò p ap panse yon bagay konsa. Pa kriye cheri. Gran frè w la, m panse ke m ap jere tout bagay pou ou, tande bebe, pa enkyete w. Gran frè w la pou ou ankò, m ap jere tout bagay pou ou. So, m pa prale kite w. M te panse ou te pi byen pase sa. Men byen malerezman, m fin tonbe wè ou ka pase yon mizè konsa, m pap gen kè pou m ale kite w. Mwen menm m panse ou nan byen, poutan gad tout sa k ap rive w la antanke ti sè m. M pap kapab non. M pa t janm panse sa ditou ditou. Men, nan lavi se toujou konsa. Pa kriye bebe. So, men ni, gade rad ki sou ou, gade eta w vin ye kounya. Ban m rele Rosna. Nana! Rosna! Wi, kiyès sa? Kiyès sa? Humm, se sa.